Sa e timoun yo, jan wè. Jan nou wè la. Yo prale Reyinyon. Asye ou mèt stop li. Chòp w. Chòp w. Chòp w. Remote control. Remote control li kenbe nan men. Remote control li kenbe nan men. Koupe l pa pyès koupe. Jan n ap gade la gen kèk nan atis yo ki sot pran sèn. Kounya nou pral nan reyinyon epi n ap tou fè yon ti pale avèk fanatik yo de nouvo pwojè nou ap pote pou yo a. Ashley? Ashley? Ou avèk madanm moun yo? La wè se Johnny, li bezwen stop li nan menm. Ah, ou pa t fè tout sa w fè la, remote control la, li pa pase. Kaka voye. Fanatik yo, nou tèlman ap travay di pou nou kapab pote nouvo pwojè yo pou nou. Ebyen, mesye dam yo ap travay san rete pou yo kapab rann nou pa soufri. Ebyen, ba nou love la, pa neglije abòne avèk chanèl la, toujou pataje videyo nou yo. Se yon fason pou kapab ede nou rive pi vit. Sa m pa atann sa. M pa atann sa. M pa atann sa. E, mesye, ti, machin kraze m t ap tounen anndan l. Se pa nan moun li te ye? Machin ba kò menm tout ay boule misye pral dèyè. Kounya yo rive nan espas kote mwen menm avèk lòt aktris yo t ap tann yo a. N ap fè yon ti poze avan n al kòmanse reyinyon an. E nou pral mande fanatik yo eskiz paske nou pa t lage epizòd. M pa renmen sa non men. Sa l gen la? M pa gen anyen. Soit un problème qui a dominé dans ton cœur. M pa kite l non men. Qui a réfléchi dans ta tête. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Aujourd'hui, c'est toujours mon président. Bonne fête!